Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Jodi a e dimanch, dimanch 7 novanm 2024. E nou wè sa l ye deja, Viv ansanm nou reyini. IVD, Tibwa, ou konprann mwen, e Taliban, Viv ansanm nan nèt an jeneral ki reyini la. E m ap fè videyo sa pou m reponn pastè Malory Laurent. E pastè Malory, ban m pale avè w. E Video w voye pou mwen w di fè l rive jwenn Babekyou, mwen jwenn video a epi map fè w repons. Pastè Malory Laurent. Paske an Ayiti nou pa pè moun nou menm. Nou tout konn kòman peyi a fè rive la. Nou tout konn kòman nou met zam yo nan katye popilè a. Ou di e ke Viv Ansanm se yon òganizasyon teworis menm jan Al Kaida. Legliz wap dirije a se yon òganizasyon teworis li ye menm jan avèk Al Kaida, menm jan avèk Viv Ansanm. Paske legliz wap dirije yo nou nan vann zam, nou nan vann bal, nou nan tout koripsyon. Anndan legliz la wap gwòs fidèl, wap konyen fidèl, epi wap fòse lòt frè legliz la.